Kout so la kafe avoy de, eti moun la mwen senjyo yi ven. Kadi, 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 kadi. Yey, sej, veni, ven nou. Bak moun do, fek a kata de ti misi. Médicé. En pile cri, en pile relais, après un examen fait un pile l'obé dans la commune Gretier. Mais fois ça, mesdames et messieurs, c'est du feu, mais t'es dans qui est sous la Si tu as ce ça, ben, en pile qu'est-ce que côté population, qui notamment, mes frères et sœurs amis, t'as réfléchi pour connaître qui meilleure méthode as capable d'utiliser pour sortir tête yo. Mes frères et sœurs amis, la the police qui est absente dans la zone ça, finalement, ben, en pile ca sauté que parce que pour la police as fait un mouvement mais si tu as ça, a cassé la caille à tout mon monde. Mesdames, mademoiselles et messieurs, nous exactement dans ce qui est ouais à phénomène de gangsterisation pirée. Tendez bien. Actuellement là c'est dans Canarin loué depuis quelque temps, chauffeurs chauffeur cap évolué surtout cap assurer transport entre cabaret à Ils ne sont pas capable passer Canarin sans on pas verser gros somme l'argent. Je avec quelques détails pour vous, malgré que vous, vous mettez un pile d'argent. D'ailleurs, ça pas empêcher que plusieurs jeunes filles soient violées dans une situation qui est difficile. Je vais venir avec tout dernier détail. Attendez bien, mesdames, mademoiselles et messieurs. Il y a un qui a passé là dans la Coupe pays d'Haïti. C'est un bagaille qui extrêmement grave. Plusieurs politiciens sont rentrés dans un dilemme. Pour voir comment vous sont capable de chercher uh, tete yon, yon sauvegarde. pas pas, uh, c'est en 2021, un crime uh, incomparable a été fait dans la Coupe pays d'Haïti. Un président élu mourut. La eh ben, situation, c'est comme quoi après l'action, il y a 25 qui ouvert dans la Coupe au Prince. Je avec détails. Bonjour, bonsoir pour toutes. kouman wese na ptche beske, tout bagay an fom ou konel dija, nou apalot nou se a mamapem ba a, nou se fs nyon za iti, pi go de zin a kap le zin, se al chache informasyon, kel ke so akote liye pou nou pote l ba ou, medam mademoiselles et messieurs. La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire. Mese dam la sosyete, tade bien, nou prele son pou nou vin avek an pil informasyon pou ou. Mese akap pase nan peyi da iti, pa akapa enjinyer ou. Tade bien, ou se an ba, nan uh, aondisman kwa de bouke, gen, an ti lokalite ou beyon zon, ou promen nou tak a di ki li grantye, sa fe a o mwen 6 si jou depi nera gzam, kat sa ma ou zo ti envayi tout blok sa, nan lide pou wakouman ou, ou tak apap pren kontrol li. Bagay sa a, ki tap pral me di kresote la kaye an pil moun nan zon sa, Il t'obligeait tout l'accueil aller soit en sapite ou bien aller au Parisien. Don ka malgre sa, ba diyo pa suspan chome, nan yon voy sa ke la mwa chanjoute. Mette deyon, se te vwa to wak tab dike, li di pral fe moun yo e peye sos la piche ke vyen nan. Don ka finalman, msye a pa deside chome, se va dekaye msye baye di fe jodi an. Don ka e yer, msye te baye an pil problem di fe a doat a goch. Son situasyon ki ekstrememan komplike, e nan mouman menm na pale ala, li bay empil kesote, person moun nan eh, pa konen e ki meyo metode yo kapap itilize pou ta sove tet yo. Gon video yo, malouzman, mi yo la pa kapap mounse nou ke. Uh, uh, video sa an reyelman, men joun wap gade la wap wali bin flou. Do ka se du fe negyo mette nan diversa kay euh, nan zon sa Po pipiti, yon dizen kay pase an ba du fe E pi, eksplikasyon te aribi pou wè jan negyo a pase an vek ka du fe sa yo Se vourye negyo, diyo sa vourye du fe A doat a goch, kelke so a jan ba a la ye Yo la ge du fe a ba En tout ka vè la mè sè, do ka situasyon komplike na preple La polis sa soubo pa la pa prezeno non? La polis sa so, pa vini Do ke se sa ki permèt ke populasyon an uh, li gen an plus a kè sote. Mèdame, mèsyè, mwen panse pa tro lontan mwen balvina vek an pil la, la detay de, de pou ou, donk mwen fèy misyò sa pou ke mou meto ajou. Gen yon lotan pou kap pa domine aktualite ya, se sa ki gen wè akap gro an problem akap travesse bil pe yon, ensekiritè generalize, men chou diyan la nou eksakteman nan a, sou route nasyonal nime ou eyan, eksakteman nan zon kanaran, Debi kek tan, choufe yo ki asure uh, traje entre kanalan ak, ak aye, yo finalman pa kapab pa pase tet pose. Kizak pase, ti nega examman finalman uh, mande pou chak kap machine kap pase sou ta, ki yo peye uh, bien chere. Pou bi biti, ti bis papadap, papadap yo peye, 10.000 goud pou yo kapab pase. Ti bis uh, uh, grob bis yo peye, 50.000 goud pou yo kapab pase, e kamyon ki pote uh, uh, normalman. ki pote uh, uh, manche ma, ma, ou ki pote machandise, uh, yo peye uh, 7000 goud. Me le pire de, sou, de tout cela, c'est parce que malgré camion e sa ou peye, malgré chauffeur sa ou peye, uh, si nan machine nan goun bel gren fomme, ou bel haïtienne ki la donne, sa pape empêche ti bandit deside kante nèpot nan bus sayo, pre nèpot nan medam yo, alè al fè seks avè ou san volontè yo, epi metè yo nan gwo difficultè. Dapre sa, ou pral wè ke li metè uh, yo kapap prè tout machandise, ou mè prè tout telefon, selon pot parol, eh, parol eh, choufè yo, ki se Jacques Anderson de Roche, li eksplike malgre yo peye, page akoun asyranse reyelman, pyske negyo pa deside soume sou bo payo. En tout ka, mèdam, mademoiselles et messieurs, se kon sa saye uh, sou route nasyonal nimeo 1 an. Genyen, an pil divikilite deja ki te fet lòt bo sa, pa bliye, negyo te deja envayizon sa, preske 1 an de sou la, yo pran e tout espas ki egziste yo, know? tout espas net ki egziste yo, yo pran yo, e finalman koun yon se yo kap fè, di fè tout moun nan zon nan, pa kapab empèche ki yo fè tout lòbè yo swete Mè fwè se sè rami, euh, Haiti levè sou tansyon, pa blyè, matin la, mè mounè, Ariel Henry, mè trad sou li, kan mèm, li débarke, la, li alè, nan, an, an, l'idil wè al travè pou lè pèplè, mèm, kè ou toujwa pou zite tou kèstyon, pou ki yè yes sè al travè, ki sa lal fè, ki sa kap pase nan klas politik la. Apre, asasina Jovenel Moïse, plizè politisyen pat jèm passe ki gèye anpil difikultè ki ta pralive jwen yo, se kapa pou ans nan prizon les Etats-Unis d'Amerik, ke mse pav chanm fè sa ankor, ni pav chanm nye chans pou komploite, komploite, e finalman a, a bay posibilite pou pote la vi, yon ekselansonnen ki tal nan eleksyon. Wè, wè, alè. Dok, konsa, mse kodane a vi, e mè bagay sa, ni metan pil kè sote nan zon, uh, metan pil kè sote nan blok, uh, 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 nan zon, non be, nan mitan politisyen yo, An ba ra iti ki normalman te patisipe nan Zak Sassinaj, ansyen prezident Jovenel Moïse. Nan emisyon di e e spesyal, ma brin avèl voun ojodi a. Kelke swa moun kap foun travay pozitif nan peyi a mdou e ankouraje, lman yon dwa krashe soli. De sepeji foun pil moun travay, ke mwen apresye, ke mpale sou sa. Yon plizye rapor ke ou fe ki soti, ke m toujou pren le swan pou m liyo, epi pou m pataje preokupasyon m tou nan se de sa ki di. D'ailleurs, pendant environ 4 ans ke m'a fèy misyon sa yo, pendant plus de 2 ans, mwen vina koopération démaske vagabond, si les autorité policière tè plus sérieux, tè plus organisé, gen pi bon bagay ke nou tè ka fè, e nou tè ka wè importans travay mwen yon davantage, en partikulier de CPG, an dan la polis lan, paske gen pi l'informasyon ke mwen bay ki tè kapab utile la republik. Donk, monsi Alphonse ki nan tet baf. Depi kek tan gen plizye ti parol kap pale sou monsye ti skandal an da institisyon. Bon, sa arrive pafwa, e kek polisye ki fowistre, nou pa kom si rentre la yo. E sa te fe kon lèm te konti pos sou monsye mde di ke mwen apren ke wap fon bon travay, sepadan, gen pil ti plen an institisyon an, donk jere yo pou sa papi gran pi devan. Men, mwen gen impresyon an Haiti Debye ou nèk goun nou pos de responsabilite l panse l son tou gonde, l son tou pwisan. Lèm te ekri sou sa gen yon jounalist, bon Niksonatis, nan dese moun komper li. Tire gitem san souf, tombe ekrim, ala seconde tete, blablabla, misye bon nèk, blablabla, pil detay. Mwen bon, men moun don ti bagay, mba kon ki eski bon, ki eski pa bon. A se promye garantim gen, mba manje nan, nan men yon, mba, kond, mba manje l ajan peson. Sa di mba kon ki eski bon, ki eski pa bon. Se sa la baye kom rezultat pral fèm konstate kèl son bon gren. Mè sou an pas ko di mè li bon ki fèm pral kwe kèl bon. Se sa la baye kom rezultat. Nou gen yon zanmi yon koman ki a West Palm Beach ki, ki di mè tete. Bon gen plizye zanmi la ki re lè nou son poskou fès ou euh, a wol etyetera a wol se bitit gason nou mè sy okay. ap fèm travè ok. Ndi ba yon problem mè ap syv mè syv. Mè pa jèm atake mouni. On parle aux détruire personne, juste à suivre ça la fait puis me dit quel que soit mon nom depuis la quitté chemin l'affaire ou quoi tu t'étais à dénoncer donc c'est qu'on s'amlié c'est mission pas maintenant. on a rien doit vouer monter parler causer que le patronet on pas qu'à parler dossier c'est que on pas rien donné sur lui. et pa pas parce qu'un tel parler de tel bagar pour moi m'viens parler le tout. pour me parler le former élément sur ça M kontinye m ap suiv. Gen yon skandal ki pase nan BIA. Gwo skandal. M sonje gen jounalist an Haiti toujwa fek yo goj. Ki gen lese zami mouche. Ki kon ap defani. Ki men ap menase moun. Pou yo pa kritike misye. Mwen en Haiti tout nan geti klan bayo. E pi, bayo vi nan yon dosye. Konbien, on paket la jan. Ki ta nan yon kante. Ke la polis te arete. Dans la même période, tu as dit, Monsieur, tu jouer dans le village de Dieu. Jusqu'à présent, on a parlé là, information par Jean-Fin raison simple, parce que l'argent, yo dit a des dans la machine, dans le canter. Il l'argent, a fait route cochue, que pas qu'à Puisque il pas corps du délit, ça ne dit pas capable de suivi. Le fait que pas corps du délit, ça veut dit pas capable de suivi cest dit dire y gens qui ont arrêté, vous comprenez ça que chercher propriété la machine, arrêter, mais pas qu'à Parce que tu l'argent, yo, dit que la machine, L'argent disparaît tant qu'on coûte de Et c'est un gros chef de police qui la disparaît l'argent. Malgré tout, on ne pas arrêter sous ça parce que, j'aime dis, moi, Haïti, son un pays difficile. Suivi dossier ou pas fait, parce que... Malge yo ta rete neg fe tout lor bet, et cetera, lem fon kou tete nan baf. Gen neg ki di, bon, la jan pa t'entre nan baf, sauf ke oui yo ta rete neg yo vre. Alos ke dosye la jan pale, o pwen ke baye sa te veri, on veritab skandal. Yo te me lon paket DJ, di oui, se te pou DJ, yo te site non Tony, epat ni Tony. Machini yo ta rete a se DJ, kache kache ke lde, nou sonje baye sa. Nou sonje dosye sa. Men kou n'ya pa jom ge suivi ki fèt, Dans quatre dossiers ça, pas jamais suivi. et eh bien, okay, aucun qui te ça là. J'ai mis ça qui dans Malgré tout ça, mon abdi bagaille ça. Moi, je ne parle pas pour ma mère de Avant, il y ok a eu dossier qui sont scandale Dans baf dans baf On croit baflant ces bureaux, affaires financières acte économiques. Qui sont entités qui en dans de des CPJ. Mais t'as semblé moucher, sent-il tellement chef lui-même Mem deje pou lis la l pa respekte, l pa gade l pwoyen, li dil se gwo chef liye, li pap, pe, pe, pap. Blan, kek blan gen dan do lou. Demi nan ki sigon blan ki subote, ou pa se ou tou pwisan, wii, pa gen problem. Misyè tel mè zanti la lez, ouè mè pa pale sou sa. Gen yen, ou ansyen, otorite nan kwa de bouke. Misyè se avoka, mwen kwa misyè se ansyen dowayen men nan kwa de bouke. msye se avoka kap defran nou dosye, sanble met dosye a, tapre nou lot avoka ke msye exije pou yopere l'frè ou nore li, ntande, le fè ke gen le met dosye a ki son fam, ki ta gen relasyon ak moun chè nan bav, ki donk zami, moun bagoun ki kalite zami, mè zami, ebi sotande a, kareman, yo pre msye, yo arete msye, humilièl, Là, il y a plusieurs bouches qui parlaient dans l'ossia, on voyait monsieur juste grand dans. un grand danse, pas un problème. me dis bon, son pays comme ça. Et là, il y a qui parle à monsieur Dou, élite chef là, Les gens qui l'ordre l'ordre. On quitte ça. Je continue. Ça a dit monsieur son il y a Eh bien, il m'a dit sur l'écran, son exemple, son illustration que je veux bail. Et m'a monsieur Alphonse pour vin garder moi sur l'écran parce que tu étais à parler à lui Imanj nan ap gade la, se bandi yon dan vilaj de Diyo, neg kanaran kap konte l'ajan. Anpil l'ajan, yon ap konte l'ajan. E l'ajan sa yo, bien sur, se l'ajan kidnapping, l'ajan reset, l'ajan malere ak malerez. Sa vle di gen posibilite pou baf tamene anket sou l'ajan sa yo ki yon dan, ki nanmen neg vilaj de Diyo, nanmen neg kanaran yo, donk baf te ka utile la republik. Asi, wap jere kestyon sa ou trebyen, ou te ka util peyi ya. Gade l'ajan amene gyo. Fou fè se l'ekol pa ka touche. Ou moun pren samdou, chaje malere malerez, ki nan sitwasyon komplike. Sa di sou ta fon paret la nan vilaj de Diyo, pou ta man de ti detay sou l'ajan sa yo, li re ka util la republik. Sa di yo okay, ke, se, se ou moun pren samdou, son paket blof fè nou ye monsye. E lè nan fè blof sa yo, Nous avons toujours une tête en face, nous, quel que soit jean nous prend, quel que soit ça nous dit. Et ça te fait un bruit dans dernier temps ça y est. M'brouille dans, dan, dernier temps ça Parce que écoutez, Haïti vient. Pas Haïti, non? Haïtien. Haïtien. Parce que, et pas seulement Haïti, non? Il vient fragile. Il vient fragile. Parce que, écoutez, ou pas qu'à tête dans l'institution pour faire des autres. Parce qu'on connaît où y a ou bien un tel ou bien tel monde qui campait derrière de et voir faire des autres. Ça dit, si vous besoin gérer question, l'argent, ou besoin de contrôler tout l'argent, yo. là où vous avez un petit mais gardez l'argent qu'il a sur l'écran la société. Ça, c'est l'argent et le e, village de Dieu a compté à terre là. Monsieur le commissaire, on ne ça, si pas, c'est le commissaire inspecteur, on ne connaît pas. Sauf que lui qui est tête baffe, attendez bien, ça fait un. Dezyem bagay. Tande oui. Paske son ti kout men ap bay pi ya. Do an gade pou nou e koman kabali pi biye. E so kompren samdo. Paske nou pa kap fe malere malerez. Subi. Tout sa ap subi ya la. Dezyem bagay. Moun kap e la suran. Chef gang Jeff kap bay okob. Tande oui. Chef gang, chef gang Jeff kap bay okob. Sa diyo ke. Baf te kade san la pou l'alman de Jeff, detay sou kom sa, sa di lot ap util. Ebyon ok, pou ki sa m vini ak sa, pou m ka ilustre sa m vle di ya. Yan de pale son dosye, ke mwen estime ke monsye sa na fe alba normal. E chak nou aji kon sa, nou kreye trope frustrasyon nan peyi ya. Paske men ba ou do egzap. L'ajen nè g ap kontè vilaj, l'ajen Jeff ap distribuyè nan kanaran. Sa di, nou te kamandè miskyoti detay, ki kote l'ajen sa la bay la? Asè yo dim ke chakam blok sa so gen pou biti mil dola la dan yo. Salro te kalmandè monsye Jeff, monsye Jeff la rose. L'ajen sa kote l'ajen ni. An a iti koumba gay nou di, dan pou rig yon fos sou ban nan mi. Malge pil l'ajen sa bandi ap kontè, sa ba enterese de CPJ. Mpral montren nan ki deriv ke nan lage peyi ya. Bon mli yon not pou nou. Le Ministère de la Justice et de la Sécurité Publique. Parquet de Petit Guave. Son not kisi yen. Et pou m'assurèm ke se pa foule la y map fè, mwen kontakte le parquet de Petit Guave. Tedebyen, mwen kontakte le parquet de Petit Guave pou m'assurèm ke sa mgen nan menm nan son bagay korek liye. Effectivement... Les correct authentique Le commissaire du gouvernement... Près le tribunal de première instance de Petit-Gouave... Vu... L'ordonnance en habeas corpus rendue... Par le tribunal de première instance de Petit-Gouave... En date du 14 décembre 2023... Ordonnant... La liberté immédiate dénommés georges eddy et Frimère joseph reynold chavanne tijan venus et james mithil en exécution de la dite ordonnance requiert au responsable de la direction centrale de la police judiciaire de passer des instructions à qui de droit afin de mettre en liberté les nommés Georges Eddie Frimaire, Joseph Reynold Chavan, Tijen Venus et James Mithil, en tout temps tout en leur restituant le véhicule contenant tous les effets trouvés dans le dit véhicule, y compris les fortes sommes d'argent, ceux aux ordres de la justice faits au parquet de Petit Guave. le 15 Desembre 2023, ki as ki siyen, Mètre Pierre Elliot Paul Avoka, Komissar du Gouvernement. Ekoute la sosyete, ekoute, sa m ap li la, se yon ordonans, Tribunal Première Instance Petit Guavs, ran, paske gen yon a let ki te bay, jou net te, 10 Desembre, dans yon veyikul, le ouivele ou gan, yon arete kat moun. Nou sonje yam te palen de dosye sa, koun ya le ou almenen ankep, C'est un autre lord pour Kembe Mounsayo, son alerte qui était lancé les la police ils yo contacté hôtel Munyote descend là-dedans la l'hôtel a confirmé que Mounsayo, c'est une équipe de marchands yoé donc ils yo ont pas gagné pour avec l'argent sale ça bien. bien yo dit une équipe de marchands qui habitué faire transaction sortis sur frontière Al van, e m bral din kek bagay ke yo abitue van. Donk l ajan sa ke yo gen ya, paske le yo arete moun yo, yo jwen sou yo, plus pase 50 mil dolar Ameriken. Se l ajan ban e go tete fe mal, oui. Sa di, sa ou ete pase nan kestyon DJ, nan kestyon bagay artist la, li pa pase la nan l ajan malere yo. Donk si n kras e kob la pale kler. Paske si se sa nan fe, kom si, pou nan pep la kou, bou bandi, bou la kou, bou la bolistou, <laughs> nan nou kler sou sa. Kom si, do de bien, comme si n'a couru pou, pour bandit, alors que là est la police la police ta doit protéger nous sécuriser alors que là la, la police tout besoin besoin faire nous courir la police a courir avec nous et ben, mettez bien ça veut dire que c'est vous d'être ça une vidéo ça oui y a pas l'argent ça dit baf kalba on petit coup de main donc mal l'heure était il y aurait hôtels que mon yoter descend parce que ça criait le fait que les gens qui ont voyagé, ni payé, parce que c'est là qu'ils ont vendre un paquet ve de dépôts, ils ont citer, non, ils faire. Un, nous avons une ordonnance qui sorti Qui a arrêté les gens? Ils Ça veut dire qu'ils ont arrêté sous juridiction de Petit Guave. C'est comme si guave la qui gagne le droit pour exécuter la décision. yo leogan Grand Guave, Petit Guave, se c'est une seule juridiction. Mal gre gen yon ordonans ki soti Ke juj la baye kat jou apre Le pake de peti gwav Li baye lod ak DCPJ Po nou solman libere kat malereyo Ka pren prizon pou ryen E answit li mande pou restituye ni machin ni lajan Jus ka prezan La, la mounyonan baf Baf kenbeyo Fè ou monte desan Etande ou pasi pala Il a dépensé l'argent alors que c'est l'argent escompte qui dans pas eu, c'est l'argent dominicain, et il a fait des transactions ensemble, etc. Ça veut dire que si, baf, je di me dis que je n'ai pas un problème à travailler, baf, là, non. Mais lorsqu'il y a un élément dans le monde, une évidence dans le monde, où est-ce que les gens ne savent pas qu'ils volent Ça veut dire que c'est malheureux que ça a bouché la vie, Il ne savent pas qu'ils Mounio yo se bagage que a l'acheter kai voisin pour yo vendre. Eh bien écoutez la société. Qui ça moun yo te vend pour bailler l'argent ça. Bon on parle de ces bêtes il pas te si pas Le malmen enquête Moins que mon yo se bagage que on t'a le vendre Yo te van 800 sacs maïs, 150 caisses bonbon best. Yo vendu 100 caisses bonbon cocktail. ont déposé les dépôts grâce à l'Éternel que au te gen un cob là-dedans déjà que au prend bon parti en américain parce que qui s'écrivait L'homme monde ça va le vendre et cambis qui dans zone là pour yon continue à acheter yo acheter achete dollar dans mes cambissio pour yo ca pou l'acheter encore les voisins. écoutez la société mon yo bay tout document yo bay patent, yo bay tout papier mon yo mon bon bon best te gen 870 là-dedans Bon, mon cocktail la as 790 là-dedans. Ça veut dire que le client, a choisi de payer un dollar avec tout le sa toi, a 135 good. Et puis, il a joué un dollar ça. Et moi-même, tu es dans question business, c'est qu'on ça tout ce qu'on Écoutez, la société. Écoutez. Ça veut dire que, yo y tout détail ça. Le fait yo aime l'aspect économique, la il y a Parce que... Léo arrête arrêté les dimanche 10 décembre non la police dans les la police les Oganes fait travail. Li. Parce que, Gon il a qui baye, la police paraît il arrête mon gens, il arrête arrêté il fait travail. Quand y a, malgré qu'il y qui bail pour libérer ou gens, des CBJ, attendez oui, malgré qu'il y pas des matices pas pour Maria pas bon, yo envoient blende spécial pour aller prendre mon dans les Oganes, avec toute l'argent jambe. Aïe, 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 mais ce n'est pas manger comme ça, attendez. N'est-ce pas déplaçant spécial pour aller prendre Mounio avec tout l'argent? Traverser Marianne balle, traverser Kafou Mantissan, Vinla dans le CVJ. Avec tout l'argent avec Mounio. Depuis le sa Mounio dans garde à vue, il a pas de libéré de malgré une ordonnance qui baille. Eh bien, écoutez, monsieur. Eh bien, nous avons Vous ne nous pas respecter la loi? Qui ça? La police est l'auxiliaire de la justice. Il uh, av, bon bon, bon, bon e. e y ordonnance qui sorti. C'est libération. Comment on fait qu'un demandé qu'il avocat besoin pour manger l'argent est ce compte n'est même mon Monsieur, je vais vous dire un petit truc. Vous me rappelez combien de cobles l'argent a-t-il C'est fort pour y dire. Les cobles, ça va, vous ne pouvez pas les prendre comme ça. Parce que nous, on fin fait une voyal et on a vu kidnappé e Pour le malheur, malerez. L'argent américain, 52 722 dollars. 52 722 dollars. Se l'ajan machandise, l'ajan eskonte, l'ajan yo prete, l'ajan pon ya. Suspande fe malere malere zabi, monsye. Li pa normal. Li pa normal, monsye. Li pa normal. Malere sa yo. Se moun ki plus reziniye ki rete nan peyi ya. Se moun ki plus reziniye ki rete nan peyi ya. Sa di se moun ka feje fo. Pou yo fe trafik sa yo. Yo goun paket pos peyaj ki yo travese. En bas, mon cabrit, belader, et policier à mon merde, il au chantage, Matissan, Mariani, etc. Toutes ces postes péage, parce que la police nous démissionnait. Enold, Alphonse, qui n'en tête baffe. Remettre mon l'argent yo. libérez libérer yo, s'il vous plaît. Mon yo, pas quitter mon T'as l'air faire tout fête yo passer passé l'an d'un avion de Monsieur, nous vagabond en pile, c'est méchant. C'est méchant. Mettre marchandise là. Li rele tout moun, ni fen, ni mette nan kontak. Le manche e detay moun konen sak pase. Paske le ou sot van, goun pati nan kobla te deja, aptan yo peti gouav. Rele, on dam ki rele Doroti yon balabdou ki sa bare nan ye. Sa doun pa ka arete, son pa men anket. Moun yo van, plus pase 160 anboate. M la jan sa ate nan men Doroti, ki ton bon kantite an dolar a isyen. Il n'importe si, il n'importe si eh, eh, 651.000 dola Haitien, yo konvertil Yo achete dola Ameriken, li vin 26.000 Le yo vin ajoute Sou lot sa yo van, li vin ba En total de 52.722 dola Ameriken, plus 28.000 goud Soa 5.600 dola Haitien Ne yo kenbe kob la Ma le nan nip Nan, nan zon muskaden, pou m konen Ki sa ba alan ye Eske dam sa abitue vreman lvan? Mjwen detay, dam sa li abitue lvan nan Notre Dame depo alimenter. Kote PDG Birel. Gras al Eternel depo. Labitue lvan. PDG Madame Inoniel. Ino, Ino, Ino ki nan fon de neg. Sa dise, tout se brase la brase. Mal chèche detay sou tout moun sayo. Labitue lvan yo. Li bay tout papye patante et cetera biznis li.

Nous pas qu'à faire c'est baf qui est bel baf, je dis baf par unité dans des CPJ, de CPJ, je dis baf. dis à même eu entendu moun qui responsable là, fait pas son journée de CPJ, en d'un baf, va poser le question, alors que li bay tout et tout document, Jody comme la légal, ils ont ordonnance qui sorti non pas tigroave qui m'a délibéré les réaux, remettre machine, remettre l'argent nous quinze monsieur ne pas mal. Nous va jamais voulez biactété. M'dit ça déjà, m'pas besoin en quel monde zanmi m. m pa zan Parce que son pays tret, pa de charger traite, m'pas besoin zanmi à nèg. Dépoire faire dérive m'a dénoncél. Remettre mon yo cob yo bas. DCPJ remettre mon yo l'argent yo, la libérer malére yo. Nèg k'a volé dans pays an connait yo. Apa m'a mi pile l'argent sur crème de nèg village k'a compter, descend mal prendre ça au yo, malére ça yo, c'est l'argent pour y a c'est prêter ou prêter l'argent. Menti, menti mente, mente. Bon, ordonnance là pour mais pas faire ça. Oh, DG, pas faire ça. Moi, l'ordonnance parquet, je dis, dit quand il a demandé, faut que vous dans le parquet, qui parquet Vous arrêtez, vous voulez, Et pas porte d'oppression, le dossier a été traité. Mente, mente, mente. Le dossier a été traité déjà. juge instruction qui baille une ordonnance de liberté. Le parquet de Petit goave. Li mande pou yi bay lode. Mande si l pa recevo a o donos la. Manto, manto, manto. Zafab Doukounia ou fote de sialan. Ki pa ke? Son dos ke t'pasele o gan ki nan juridiksyon peti gouav. Suspon de zode la, monsye. Suspon, ankouraje vagabondaj. Remet men mounyo la jan yo. An mal fra. Nou pa jom zami te dem. Pa bezwen pou zami mnon plus. E malere na fe abu. Tale la nou touye madem nan. E ma, madem madem nan pren prekosyon. Ou pa bezwen. Si, bo, si negyo vle... Yo met manje kob la, fe sarav la moun yo. Pa de san kot moun sarav kon de CBJ. Ta le ou fon konplo la e broutande ou asasinon ou bien ou kidnapon pou nou ap soti de se beji. Son peyi difisil. Sa di malere malere se pa kafe je fon nan peyi sa. Epi nega vin pale franse, fek gran kanson, fek gran jarret. Loi ekrimisyon mre pou li pare pou nou kom si la fe interesan. Man nan vagabon la la ken negi si mwen menm. Son ti koutan ap bay peyi ya. Monsie, banm di nan ti bagay. Wè peyi da iti son te fragil, son te glise liye. na mande de CPJ remet malerez la la jan li paske fam don ti bagay yon dosye ki pase epi 10 Desembe koun ya sidbe baf pi el ma a re a dosya la epi koun ya yon mande fok baf fos entevenu, fok konal entevenu pou ki sa bon, malerez a vi nan tout dosye li gen yon ordo nan skiban de pou restituye moun yo materyel yo libere yo Et on vient tout document prouvé que... Mais qui saba la vie, qui fait business dans pays. Qu'on a fait, on a marché, monter, descendre, monter, descendre. Qu'on a... Non, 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 a Ma, Moi, je pas la réponse, c'est vos dossiers. pas la réponse, moun qui met là. que... al tande yo. bon, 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 ok bon, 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 Kèl te ba fos, kèl te konal, mpa bezon konen, nipot salte ya. remet madem nan la janl. Kèl te ba fos, konal, kèl te baf, kèl te bak, mpa bezon konen ki bak, ki bak, bak, un bak, de baf, euh, ba fos, konal, tout de CPJ. Remet malerez la la janl, paske koun ya ligon plus, ligon gro responsabilite sou dol. Kwa bli prete pou l remet ? tandebien bien, coupe pour le remettre. Quand y a des gens qui nous arrêtent, ou nous mettent prison, qui nous fait ça. Les gens qui nous arrêtent, sous nous pour jouer un moyen pour le faire libérer, pour le faire comment libérer. Parce que nous sommes nou Ok, qui s'en reproche moun sa gens? Ils ta nos services. Parce que l'on en business, il faut que gens qui travaillent, même des de la comme ça. Et si on quoi ça, aime nan business mon konni pile l'argent kasou mwen m'pral achete dans show déco ça Pour cousaime et Jean Ilier Bousiko Eh bien, si nous décroise avec tout nou ta nou dit que nous nan volo mes amis écoutez tant pri souple, libéré monsieur yo et remettre l'argent l'argent ça pas passé à même l'argent que nous ta dans le compte de Dieu et dossier ça tout quand pas j'en parle encore et tout autre ne pas remettre comme ça. chaque jour pas venir là de gwen nous la voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire.